Gade, li enpòtan anpil, lè w pral antame yon relasyon amourez, pou aprann konn ki gou moun nan genyen, ki pi gwo anvi ke l genyen, ki pi gwo defo, e ki jan de relasyon ke l vle reyèlman. Se sa k fè nan videyo sa a, Byennèt Plis pote pou ou 5 kesyon de baz de tout relasyon amourez ke w dwe poze depi nan kòmansman relasyon an. Gade, si se premye fwa w vin sou chanèl sa a, nou envite w abòne epi aktive ti klòch notifikasyon an pou w pa rate yonn nan pwochen piblikasyon nou yo. Epi, toujou sonje like, kòmante epi pataje piblikasyon yo. Se konsa w kapab ankouraje n pou n fè pi bèl e pi plis travay pou ou toujou. Mèsi. Premye tip de kesyon w kapab poze, se mande moun nan ki jan de relasyon ke l vle reyèlman. Pafwa nou dwe mete les points sur les i dès le kòmansman relasyon an, paske li enpòtan anpil pou kapab konnen ki tip de relasyon ke moun w ap pale avè l la oubyen sa k ap pale avè w la ta renmen gen ansanm avè w. Èske se sex friend, èske se maryaj, oubyen èske se pitit li ta renmen gen ansanm avè w? Pa kite se relasyon ki vin devwale tèt li, paske menm jan pwovèb la di l la, pita ka pi tris. Dezyèm kesyon ke w kapab poze, se mande l kisa ki ka fè relasyon sa a kraze? Kesyon sa a li primòdyal pou nou abòde, pou n kapab defini limit nou chak nan relasyon an. Paske nou dwe konnen ki bagay ki ka blese kè patenè w lan. Lè sa a, l ap vin pi fasil pou nou, pou n kapab pwoteje relasyon an, pou n evite ke l kraze, menm jan anpil lòt relasyon ap kraze deyò a. Twazyèm kesyon ke w kapab poze l, se mande l poukisa ansyen relasyon ke l te genyen an te kraze. Mwen konnen li pa toujou fasil pou w ap tande mennaj ou k ap pale de ansyen relasyon ke l te genyen an. M konnen gen moun k ap di w kategorikman ke sa pa enterese yo, yo pa bezwen konn anyen, konn kòman relasyon an te fè kraze. Men poutan, si w konn rezon ki koz relasyon sa a te kraze, lè sa a l ap vin pi bon pou ou menm. W ap vin konn kijan pou jere relasyon ke w gen ansanm avè l la, pou kapab anpeche ke relasyon an kraze. Se petèt gen dwa se zanmi ki t ap fouye bouch nan sa k pa regade yo, oubyen se pou twonpri ke yo te kite. Li enpòtan pou n abòde yon kesyon konsa, pou kapab aprann plis kisa ki ka koz ke relasyon ou menm avè l lan kraze. Katriyèm kesyon ke ou kapab poze, se mande l ki jan de relasyon li gen ansanm avèk èks mennaj li. Pou yon kesyon konsa ou kapab jwenn plizyè ka de figi. Premye ka de figi ou kapab jwenn, ou ka jwenn yon kategori moun ki di w ke depi yo te ansanm avèk yon moun yo kite, pa gen dyalòg posib antre yo ankò, tout bagay fini. Konsa tou ou ka jwenn lòt kategori ki pa chwazi pale de sa, yo ret nan kalm yo. E w ap jwenn yon lòt kategori k ap di w ke wi, yo ka toujou gen ti dyalòg antre li menm ansanm avèk èks mennaj li. Bon, ki enpòtans yon kesyon konsa ap gen pou relasyon lan? Se ke l ap preferab pou nou gen menm avi sou yon kesyon parèy, pou kapab evite tout diskisyon nan relasyon an e evite tout ripti tou. Senkyèm kesyon ke w kapab poze l, se mande l èske l se yon moun ki tonbe damou deja. M pa oblije vin di w kòman repons kesyon sa a l ap enpòtan pou relasyon an e ki ansanm de bagay ou kapab aprann sou moun sa lè l fin reponn ou. Men kesyon sa a, l ap ede w konnen èske se yon moun kè l blese deja, èske se yon moun ki trè sansib, oubyen èske se yon ti mechan ke l ye. Li enpòtan pou pote anpil atansyon avèk repons ke l ap ba ou yo, pou w kapab mye konn kòman pou w apreyande relasyon w lan ansanm avè l. Mèsi paske w te chwazi gade videyo sa a e nou te kontan pote l pou ou. Toujou sonje like, kòmante epi pataje piblikasyon yo. Mèsi, n ap kwaze nan lòt videyo.